M pap pran tèt mwen ale nan operasyon kwaze nap touyem, nou nan vòlè. E sa m pa nan operasyon avè nou, m konnen nap touyem paske m pale twòp verite. Nou pral moutrem ke gen bagay sitiyasyon vin banm yon bal nan tèt m moute bandi tirem, n abitye fè polisye tankou nou yo sa. Ou pa wè de twa polisye kap byen travay. Nèg sa yo ou tande yo touye la, mande mande patnè m kwè yo ki te met Vitelòm deyò wi, nou fè kòman fè al mouri. Ou wè kisa nou fè ou pa di nou anyen. Pou sosyete yon sosyete kap dòmi pa di nou anyen. Nou fè kòman nou touye nèg yo paske yo te met Vitelòm deyò paske gen polisye ki nan baz Vitelòm. Kòs ki te mete polisye nan baz sa. Bon dimanch m ale. Wè m nève sou ou. Bebè, sa nèvan monchè. Nèg la pa ka vin bay. Kounye a men ti polis ki nan bwè di m pa konn lè nan operasyon. Enben wè w konn nan operasyon, wè w pa vle fè operasyon, m di sa deja. Se vle w pa vle, paske w nan konfyola vakabon. Mwen, mwen di sa, m mache Pòtoprens, m al nan kay, m al nan baz bandi yo, m gade baz bandi yo, m evalye yo, m di woy, a eleksyon nèg yo fè monchè, pa gen bandi la pou lapolis. Pa genyen. Bebè, se 12 mil chèk anviwon lapolis ap bay chak mwa ak polisye wi. San konte anplwaye sivil wi. San konte sèvitè ansèyman wi. Ki gang ki gen 100 nèg ladan aktivman kap travay la? Kon lapolis deplwaye yon nèg, tout nèg pete kou tonbe kriye lapolis vin fè krim bò lakay yo wi. Kon la pou nan vin ba popilasyon manti, o wi bandi gen zam pase yo, bandi gen zam pase, bandi sak fè bandi gen zam pase, se bandi a. Tout pwoblèm ki gen se pwoblèm konfyolo. Polisye nan gang, polisye nan vòlè, e politisyen nan gang, politisyen nan vòlè. Jan Edler di, map di Edler avèk gwo vwa sa, paske se pa sèlman leta gang yo pran, gang yo pran sosyete a. Sosyete kap dirije pa de gang ki fè peyi a eta sa. E m di n sa, e sa sèlman map di nou. M pap pale anyen a nèg de bagay sa ankò. Wè se manti wap fè m di w men m al nan vilaj la ou pa ale se polisye ki nan gang ki fè bagay la pa ka fèt nan vilaj la pa gen anyen nan vilaj la m al nan vilaj la mwen menm ou pa wè m al nan vilaj la se nou k nan gang gen polisye dcpj ki nan gang nan vilaj la lè bagay ap yo bay ransèyneman ki fòtifye sa an lè yo gen fòtifyasyon ke lapolis ki ki yo pa manti ak kwaze lè yo fòtifye vilaj la k tounen yon dezè ke lapolis jodi a la pa menm gen 20 pousan bon moun ki nan vilaj la ankò non frè m pou m ka di pa gen menm kou y ap di yo fòtifye kou la fòtifikasyon depase nivo lapolis Fò di pale verite a popilasyon tande. Polisye nou nan gang nou nan vòlè nap fè kòb nan jan peyi a ye la nou santi n alèz san ke nou bay sekirite men nap mouri pitit nou ap mouri kouzen nou kouzin nou ap mouri ap kidnape yo e sam di nou m pap pale sa ankò menm sou gwoup sa la si w renmen pale pale de Messi pou mwen avèl. Vwazen banm okipe w genlè vwa m anvi tande lontan m te konn al anba a oh oh bon se pa sa m di w m nan vilaj la m wè polisye dcpj ki nan gang izo a. Lè yo ta avan yo te fè pwogram nan, m di w sa. Oh! Bon m di w yon bagay. E mwen k di w, e chak fwa m di w bagay frè. W ap tann lè, w ap tann se lè Theriel di, lè nan eleksyon w kwè. W ap tann lè Morvan di l, Mèt Morin. Mwen di w m ale m wè polisye dcpj. Kòm m pa konn non yo, e figi yo m konnen, ki nan gang nan vilaj. K ap fè patou atè a pou Izo. E Shabba k di w sa. Kòm e pa Izo k bòs prensipal la vre, li bòs figiran an, m site non l. Pa kite timoun tande rès mesaj sa. Tankou ou pral imajine w, jodi a la nou pral nou pral nou pral achte elikoptè de chas ba nou. Gade pou elikoptè de chas pral pran, pou y al bay polisye k ap k ap watè nan raje, k ap watè nan raje, kounye a k pral vin di yo te yon dyab pase devan li lage nan lanmè a oubyen l pote l bay Izo. Konprann? Lè al fè l ateri fòse nan vilaj pou di wa se te yon dyab ki te pase devan l, e te lwa ki te kenbe ponyèt li pa t ka manipile elikoptè a. E kote mwen, snaypè ba nou, nou pran, nou tonbe tire mal, nou te di konsa se nèg e ling de vize pa t bon, sa se lòt bò. Wè mesye, si n ap fè sa, men sa k grav pou Ayiti a. Ti polis gen 2 enspektè, li responsab twoup. Gad ansyen kounya la wèl ou al ba ti polis chèf yon operasyon lap echwe operasyon paske nan konivans avèk vakabon nan phtk ki sou pouvwa la kòm yo chala sou do yo kounya poul ka vin moute CT mwayen li pat genyen pandan se tan se pase nan konivans avèk nèg sal èske nou konprann byen sa m di w la pwomosyon nou wi wè sa lap di la li men elikoptè yap bay elikoptè kounya pral lagel pote ba izo a ti lapli ba krisla ba vitelòm m konprann nou depi m wè kantite gang gen nan lapolis m al di yo nap fè pòz nou men ekipman toujou m ba nou lege. Se parèt sou band sa se lachte sa rele. Pase nou gentan konn zòn nan, nèg la nèg la tire pil polisye yo. Kounya si n bezwen bay polisye yo jistis, se pa mache arete moun ki gen kat elektoral zòn sa non, se mache antre nan zòn kote bandi sa yo ye a, epi fout lapat sou bandi sa yo, fout yo bal tèt. Pase nèg yo pa gen pa pa gen kesyon pa pran nan bal non mesye. Nan tèt nèg yo n poko ale. Tout radòt nou tande nèg yo ap di n pa pran yo pa pran nan bal, nou poko ateri nan tèt yo. Kou n ateri nan tèt yo, gade. Kou ateri nan tèt yo granmoun, gade fatra wi zanmi. Nan tèt yo n poko ateri. Kounye a ou menm si se polis yo ye, w ap regwoupe w, menm jan yo fè l nan Sendomeng, si gon zòn k ap ba yo pwoblèm, yo pa voye yon kamyon polis, 2 kamyon polis, 3 kamyon polis non. Wè yo reyini yo la gade w ap wè nenpòt 50 kamyon polis. Fò ta di yo rele tout polis nan tout komin, nan tout zòn, nan tout pwovens. Konprann si gon zòn k ap ba yo pwoblèm pou yo sène zòn nan yo rele tout polis, tout lame, tout fòs legal yo gen sou teritwa a yo rele l. Epi yo reyini yo nan yon komisarya ki pi pre zòn sa a, epi yo atake zòn sa a. Yo atake nèg yo a ray. E konsa yo fè l pa bò isit, nou pa ka fè l konsa an Ayiti. Nan Sendomeng e konsa m wè a lapolis fonksyone wi. Lapolis pa gen lòt fason l fonksyone a bandi non frè m. Lapolis lan kisa l fè frè pa m? Yo reyini yo, yo regwoupe yo pa yon pakèt nan yon komisarya, epi jodi an la yo di yo pral frape Vilaj de Dye, yo frape Vilaj de Dye. Demen si Dye vle yo pral frape Gran Ravin, yo frape Gran Ravin. Aprè demen yo pral frape Tibwa, yo frape Tibwa. Èske w byen konprann? Yo pral frape Site Solèy, yo frape Site Solèy. Yo reyini yo nan komisarya k tou pre Site Solèy. Yo reyini yo nan komisarya k tou pre Tibwa. Èske w byen konprann sa m di w la? Oubyen yo reyini yo, si yo pa ka antre nan zòn nan, yo reyini yo tou pre zòn nan. Nan yon bèl espas, nan yon gwo nan yon gwo, nan yon gwo nan mi lapolis, epi kounye a yo pati. Epi yo atake zòn nan. E konsa lapolis fonksyone. Minisipal, polis sesi, sela, nou gon pakèt polis nou kreye, nou gon pakèt ti gwoup nou met zam nan men yo. Anben reyini tout. Si n gon zòn k ap bay pwoblèm, n al atake zòn nan. Èske w konprann sa m ap di w lan? Nou ka rezoud pwoblèm nan. Regwoupe yo nan zòn ki pi pre zòn sa a, epi fout yon atak. M ap gade Vitelòm ki chita k ap bay konferans de près ap bay moun fou n ap fè. Nou pral fè tout moun pa ka ret nan peyi an. Hein, n ap fè pèp la rayi nou tankou makout wi mesye. E si pèp la rayi nou tankou makout mesye, nou konn jan pèp la enferyè. Pèp la e pa bandi l ap chèche non, se bandi an pou n fè pèp la rayi. Se pa nou pou n fè pèp la rayi. Lè w al nan operasyon nan yon zòn granmoun, bandi an, pèp la e bandi an li ede, li pa ede lapolis lan non. Tann, dèfwa yo pran baz, yo wè menm nan baz Vilaj de Dye wè y ap chèche pou yo touye a, yo menm ankò yo gen ladan yo gen polis yo ak pa yo. Ou wè Vitelòm y ap chèche, pou Vitelòm gen polis pa l. Èske w konprann sa m di w lan? Yo voye mande yo bal, yo voye mande yo zam, yo voye mande yo sòlda de tanzantan. Ki radòt sa?